Oh, jodi a frè m ap vini wi. Mesye, lè l vini menm yon ti manje m pa prepare kite pou li. Lè l vini m panse l ka grangou wi. Antouka lè l vini m ap gentan fè yon bagay pou li. Pandan n ap pale m ap gentan fè yon bagay pou li byen rapid. M panse lè konsa la li vle rive. Non, poukisa men rele m? Li pral vini. Alo frè m? Alo frè m, kòman w ye? Nan anfòm wi, menm wè w rele m la, sèke ou pre rive oubyen ou rive deja nan èpòt la? An ok. Ebyen men sa w ap fè, si w deja rive èpòt la, w ap pran taksi. W ap di l konsa mete w nan ri Ondiras, nimewo 1041 epi m ap vin chèche w. W ap di, w ap pran taksi, w ap di l konsa w ap vini nan ri Ondiras, nimewo 1041, epi m ap vin chèche w la. Wi, yon taksi w ap pran. Wi, depi w pran taksi epi w di l sa, yo konnen, yo konn tout ri yo. Y ap vin mete w nan ri a kanmenm. Ebyen dakò frè m, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Tchaw. Mesye oo. Fò m chache yon manti wi pou m bay papa Newman lè l vin la. Paske men l gentan rele m la, l ap vini. E lè l vin la, li gentan vin pale anpil nan zòrèy mwen la. M pral chache yon manti m ba li kanmenm. M panse lè konsa l rive, te m ale m al chache l. Oh, chita non frè m, chita non pou vin pale avè m, pou vin di m kòman vwayaj lan te ye, kòman sa te ye menm, èske te gen anpil fatig nan vwayaj lan, di m non kòman sa te ye menm. Ah wi sè m, ou konn kòman bagay yo ye, anpil fatig, anpil chòk, ou konnen, men gras a Dye nou rive kanmenm. Ok. Nou rive kanmenm. Apre sa, kòman jou yo ye menm? Kòman tout tan nou fè nou pa wè yo, kòman yo te ye menm? Bon, tout bagay anfòm, gras a Dye, tout bagay anfòm. Se ke ou konnen, nou Nou te byen kontan wè w, nou te anvi wè w. Paske w konnen sa fè lontan depi nou kite Ayiti. Mwen byen fre wi, m kontan wè w wi. Ou konnen konsa bagay yo ye. Menm lòske peyi a pa tèlman ofri nou, men kanmenm, nou met ti dlo glase a nou bwè. Ah, se sa l ye wi, paske gen moun ki bezwen ki pa tèlman jwenn li. Wi, menm nou met ti dlo glase a, ou konnen konsa bagay yo ye. Aprè sa, di mwen kòman w kite fanmi yo, kòman tout lòt moun yo ye, kòman Ayiti a ye la menm? Ah, ou konn Ayiti a, se yon peyi tèt chaje, ou konn kòman bagay yo ye. La, m ap gade la, mwen fè kòmsi m manke yon moun. Gon yon moun la m prèske pa wè la, kote lòt moun yo menm? Men gon moun espesyal mwen m pa wè la. Se vre? Wi. Ah, ou vle pale m, an palan de Newman? Wi, pitit gason m. Woy, bon. Gen bagay frè, nou pa ta ka pale nan telefòn. Gen bagay se. Sa w vle di m la? Gen bagay se fas a fas pou nou pale yo, nou pa ta dwe pale yo nan telefòn. E sa k fè ke m te jije ke vini w lan t ap bon anpil pou w vini, paske gen kèk bagay se lè w vini nou t ap ka pale yo. Li t ap vrèman difisil pou se nan telefòn pou m t ap eksplike w yo. Bon, pou m byen di w, Newman nou te konnen lè w te Ayiti, Newman nou te gen Ayiti a, pandan l vin vwayaje pa menm Newman nan ankò. Sa vle. Men kòman sa ye menm, li vin pi bon oubyen? Paske m konnen se yon bon pitit gason m te gen, m te kite nan, m te voye ba w bagay. Waw! Se kounya m gentan m santi kote m ye. M tèlman panse a yo man, anfen. M pa konn sa pou m fè ankò. M depafini tèlman m ap domine, m pa konn kisa pou m fè. Poukisa li te al mete kò l lan sa l te di m nan? Paske m vrèman panse avè l. Sa tèlman fè m tris. M pa konn ki lè pou m ranmase yon gwosè. Paske m te gentan vrèman renmen l. Anfen. Bon, pa konsekan, moun pa konn pa bon. Nou pa ka di e bon l pa bon non, paske moun pa konn pa bon. Men, ti gason an vin vrèman dezòd, frè. Li vin vrèman dezòd. Jan w konnen l te Ayiti, li t ap fonksyone bon timoun, bagay sa yo depi w pale l, li tande w la. Bon, depi ti gason an vin rive isit la, li pa menm bagay la ankò. Ti gason vin rive ap fè yon pakèt zanmi, li vin lage kò l nan vagabondaj, l ap fè zanmi agoch adwat, l ap sòti, l ap antre byen ta. Gen pafwa li sòti, li pa menm antre menm. Bon monchè, bagay la te vrèman dejenere nan men m. E malgre tout sa yo, lè m ap pale l, m ap pale l, m ap di l li pa gen dwa gen zanmi li pa pou fè. M ap di l li gen lè l sòti, li gen lè pou l antre. Paske nan peyi isit, moun pa rantre ta. Depi l fè nevè, tout moun antre lakay yo. Moun pa nan lari. Ou pa nan lari si w pa bezwen. M ap pale l, li menm se byen ta, dèfwa l ap vin a onzè diswa, l ap vin a minui. Bon, li pa tande m. Monchè, pou m byen di w, m te santi bagay la te tèlman grav pou mwen la. Bonswa madam. Bonswa mesye. Silvouplè, m t ap mande w yon eksplikasyon. Ou ka ede m? Byen si. M ap chèche yon jèn eleman wouj ki rele Newman. Ou rekonèt li? Newman? Si m rekonèt li? Wi, m rekonèt li. Oh, e se sa. Ou kapab fè m jwenn li paske nenpòt sa w mande m, m ap ba li, m ap ba ou l pou li. Men poukisa? Sa l gen avè w? Bon, se yon moun m ap chèche lontan, lontan, lontan. M bezwen l. Bon, madam, sa ki enpòtan, se fè m jwenn li. Depi m fè, ou fè m jwenn li, kèlkeswa sa w mande m, m ap ba ou l. Bon, mesye, m p ap ba w manti. M rekonèt Newman ki te lakay mwen. Newman te lakay mwen, mwen mete l deyò. Paske nou te tèlman alèz, m te pran l nan lari. Li ap pale m de yon kesyon de l ap, nou kouche n ap pale. Epi li t ap rele anmwe zonbi vin pran l, zonbi vin pran l. Paske lè m ap mande l, paske m pa wè, m pa t wè l avè m pa t wè zonbi, se nou de ki te nan chanm nan. Kounye a lè m ap mande l sa l gen, li di m yo vin pran l, zonbi vin pran l. Zonbi menm? Wi, zonbi vin pran l. Bon, m pa te ka, m pa t kenbe. Bon, e jan w tande m di w la frè m nan, li mwen vin ap mennen yon pakèt moun nan kay lan, yon pakèt moun ki fimen dwòg nan kay lan. Bon, mwen m konn pale l, bon li pa tande m. Se konsa yon bon jou m sòti, lè m vin nan kay lan m pa jwenn li. M pa jwenn Newman. Sa gen anviwon 3 mwa depi Newman kite kay lan, m pa janm wè l. Sè m, ou fè m sezi. Pou tout sa sakrifis m konnen m fè. Mezi ti sa m te genyen, ti kabrit m te genyen, ti kochon, ti ata ti tè m te genyen. M vann tout pou m voye ti gason an pati, Newman pati, pou se sa l remèt mwen. Non, bagay sa pa pou ret konsa non, fòk nou jwenn kote li ye. Nou pral dèyè l kanmenm, fòk nou jwenn li. Non, sa pap ka rete konsa. Humm. E jan tande afè mwen. Ebyen kanmenm, n ap oblije pran lari ankò pou nou pati. Pou n al gade kote nou ka jwenn li, men jan tande m di w la, byen ke w vini w tou fatige, menm anyen w poko pran men bon. Kòm se pitit la ki plis enpòtan, ki an priyorite pou ou, si w di pou nou sòti pou n al gad kote nou wè l, nou oblije sòti. Lè w vini, lè w vini m a fè, lè w vini m a prepare kèk ti bagay pou ou, pou manje. Non, li an priyorite pou mwen. Ebyen ann ale frè, pa gen pwoblèm. Ale papa, se nou ki konn kote yo ye, m pa konn kote yo ye bagay la. Ale sa pa fè m te renmen l. Paske sè m t ap ban m pwoblèm, oblije m t ap esplike sè m men ki sa k pase, m mete l deyò. Ok, ebyen, mèsi anpil madam. Sa m ta pral fè l la, li ka mouri deja. Mèsi, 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 m ale. Oh oh! Yo, m pa bon men. Oh. Yo. Sa gen? Sa gen la? Se pa ou te tchwe tire san an brother. M te kwaze w kay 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 tire san an. Ou pa retire men w nan kòlèt mwen? Sa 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 w vle fè? E te mwen menm menm. Yo te mande m 2 mò, m bay youn deja. Sa w vle fè? Ou vle pase pou dezyèm nan? Pou m pase pou dezyèm nan? Enben. Si w pa retire men w nan kòlèt mwen kounya la m ap bay ou pou dezyèm nan. Tonnè boule m pa prete mwen menm. Mesye, gad de kaka. Vagabon manke manke touye m la vre wi. Gade si m pa gen teknik sa m mouri. Mèsi Bondye. Kiyès sa? E pa nou mwen mete deyò a, ki vin kouche devan an la, epi mwen fèk sòti nan lari a yon mesye mande m pou li, ap di m yon pakèt pawòl, epi m mete l deyò li vin tounen la toujou, ebyen yon fo gongon mesye sa ye, okipe w m ap vini. Oh oh, men mesye sa se yon trav li ye, m mete l deyò pou l tounen toujou. Enben, si se yon antrav li ye jodi a, m ap konn si se yon antrav li ye, paske m pa la fè avè yon antrav. M regrèt m te ranmase w nan lari a. Ou fin fè zak ou te vle pou m te, pou m te, pou m te toujou kenbe w toujou. Mesye sòti, sòti pou mwen, sòti ale. Leve ale mesye. Oh oh. S on bon bonbon ye. M mete w deyò epi w vin tounen bò baryè a toujou vin kouche toujou. Se pou mwen w vin w pap jwenn. Antoulèka mesye, fè rapid ale, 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 fè rapid. Mesye leve al, al fè wout ou. Polis ou vle m rele pou ou? Mesye fè rapid. Frè m yo, sè m yo, fanatik mwen yo, sa nou sot gade la a se yon istwa ki vrè. A chak fwa yon moun imilye w, pa janm rabese devan l. Toujou bat pou leve menm kote a. Pa janm kite yon moun imilye w de fwa, plizyè fwa, 3 fwa. Jan n ap gade la a, se konsa lavi Newman li menm l ap pase isit nan Brezil. Ou menm te ka, ou menm te, ou menm ki ta gen yon zanmi w, yon fanmi w nan sitiyasyon sa a, toujou bat pou kapab ede l sòti nan sa. Nou menm granmoun yo, pa janm kouri pran yon desizyon ke nou konnen nou kapab regrèt demen. Toujou reflechi avan nou aji. M ap mande nou tanpri. abòne, abòne, abòne ansanm avèk chanèl la. Paske Newman Production ap vini avèk yon pakèt bagay pou nou. Yeah!